ayisyen, yo ka mete yo pa òd alfabetik, sa se yon bagay ekstraòdinè. Sa vle di, nan ki tan nou ye la, nan ki peyi nou ye? Se kòmsi se yon entèlijans ekstraòdinè si yon moun fè sa. Pou fè moun rete nan liy. Efektivman vre, jan l ye a, se sa l ye vre, paske pa gen lòt moun, ta sanble pa gen lòt moun ki fè l. Enben, ou wè eta nou vrèman ba. Nou bezwen lapriyè, ke 2023 sa kapab yon ane de revèy pou Ayisyen. M toujou gen espwa. Genyen de moun, jan yo wè Ayiti pwale, ki pèdi espwa. Mwen, m ap di w klèman, m ap toujou gen espwa. Poukisa m ap toujou gen espwa? Paske gen Bondye. Toutan gen Bondye, gen espwa. Gen espwa. Bondye pa gen bagay li pa kapab fè. Moun ki pèdi espwa yo, yo gen rezon pou sa. Men nou menm, nou dwe manifeste ki kwè nan Bondye, ann toujou montre ke gen espwa pou peyi Dayiti. E maten sa, pandan Dyakonès Rose pral kondwi priyè sa, n ap mande legliz pou nou kapab dispoze nou. N ap viv nan tan ki vrèman dwòl, tan difisil. Men nou vle kwè Bondye pou yon bagay. W ap priye Bondye pou legliz ou. W ap priye Bondye pou fanmi ou. Priye Bondye pou chak moun ke w konnen. Yon moun ou konnen ki ap travèse yon moman difisil. Enben, priye Bondye pou moun sa a. M ap mande legliz la kanpe maten an pou nou fè priyè sa a. M ta renmen tout legliz la priye. Alò ke Dyakonèz Rose pral kondwi priyè a. Men se tout legliz la. Se tout legliz la m vle ki pou priye maten an. Paske m santi Bondye gen yon bagay li vle fè maten an spesyal nan sèvis la, m vle ke legliz la priye à la gloire de Dieu. Legliz, fè kè nou kontan. Li di nou li se fòs nou lè kè nou kase. Li se trezò ke m ap chèche. Li se tout pou nou. Nou pa santi yon van k ap vante? M pa konnen ou menm si w ap bat pou mouri kite van an, men mwen m ap la. Se pou m la, depi se pa Bondye k rele w. Se pou m la, ou t ap pase tray, ou t ap manje anpil anpil kalalou, men lè gen lòt bagay ki vini, se pou nou ka jwenn li. Maten an nou pral priye Bondye. Nou pral mande Bondye favè, nou pral mande Bondye gras. Fè kè w kontan. M toujou renmen di sa, ou toujou di Dyakonèz Rose, wi mwen m renmen fè sa. M bay tèt mwen disiplin pou kè m kontan toutan. Sa kè w mare pou li a, lè w pral kite l wi, fè kè w kontan. Senyè, maten an, nou mande w gras, nou mande w favè. E nou mande w va etann men w sou pèp ayisyen. Nou beni non w, nou di w mèsi pou gras ou, mèsi pou favè w, mèsi pou amou w, mèsi pou fidelite w. Pèp ayisyen, nou pral tounen yon reyalite devan tout lòt nasyon yo. Nou pral kanpe avèk drapo nou devan tout lòt pèp yo. Nou menm se yon gran pèp, nou menm se yon gran nasyon, e nou menm nou konte pami tout moun sove yo. Maten an, Senyè, nou beni non w, nou di w mèsi pou lemonn antye. Mèsi pou legliz. Mèsi, Senyè, pou tout sa k ap antre, k n ap andire yo. Men, Senyè, ou gen zye sou nou, zye w fiske sou nou. Senyè, maten an nou beni non w. Maten an nou di w mèsi pou tout bagay. Mèsi pou sa ou fè pou nou yo. Nou pa gen langaj e nou pa gen anyen nou ka ofri ba ou. Sou sèl bagay nou ka di w. Maten an nou t ap tande l, Senyè. O nan lekòl di dimanch se di w mèsi pou tout bagay. Mèsi, Senyè, pou tout sa ou fè pou nou yo. Ou va akonpanye nou malgre bagay ou fè pou nou yo, nou pa kwè yo. Senyè, nou sou dout, nou p ap ka kwè yo. Men, Senyè, nou remèsye w maten an. Espesyalman legliz Instrument de Dieu ki devan w Bondye. Ou va akonpanye nou, akonpanye pastè nou yo, akonpanye kò dyakona. Senyè, tout gwoup ki nan legliz la, Senyè, manm dakèy sekirite, Senyè, tou le 3 gwoup Chaba, Chekina, Etwal. Senyè, maestro yo, kibòd yo. Nou beni non w maten, Senyè, pou lemonn antye, kote ki gen legliz, kote ki gen asanble, kote ki gen pèp, Senyè, nou beni non w pou yo maten an. Ou gen yon bagay w ap fè avèk nou, Senyè. Bagay w ap fè avèk nou an, nou menm je nou louvri, nou pa mò, nou pa nan simityè. Fò nou la pami sa w ap fè pou nou yo, Bondye. Maten an nou beni non w. Maten an nou di w mèsi, Senyè. Ou va kanpe avèk legliz. Ou va pale pou legliz, Senyè. O sa chinen te gate, ou va restore nou, Bondye. Ou va louvri zye nou espirityèlman. Louvri zye nou materyèlman, Senyè. Devan w se chapo ba, devan w se respè, devan w, Senyè, se louwanj, se adorasyon. Senyè, men pèp sa a, etann men w sou nou, pale pou nou, Senyè. Ou va etann men w sou chak pèp, sou chak nasyon. Dominikèn, Jamayikèn, Afriken, Senyè, yo nan men w, Bondye, maten an. Senyè, grandi nou dan lafwa. Ou va kanpe, Senyè. Pèp ayisyen, Senyè, mete bon konprann nan nou menm. Pa kite nou distrè, Senyè. Lè n ap gade moun ki kanpe pou paspò, Senyè. Depi nan kòmansman, poukisa nou pa t fè yon paspò mete la, Bondye? Paske nou gen espwa. N ap viv avèk espwa. Avèk espwa, nou se yon lespwa, Bondye. Maten an nou beni non w. Maten an nou di w mèsi. Senyè, sa k malad nan kò fizik yo, ba yo gerizon, ba yo restore yo, Bondye, paske ou se Bondye yo rele, ou se Alfa e Omega e kòmansman, Senyè, yo t ap kite, nou t ap ale an Ejip, Senyè, ou te ale avèk nou, ou te fann lamè wouj la, Senyè, nou te pase, se menm jan, Senyè, w ap fann lamè a, ou toujou la pou pèp ayisyen, Ayisyen dezespwa, men Senyè, ou gen yon zye fikse sou nou, maten an nou beni non w, maten an nou di w mèsi pou jèn yo, Senyè, k ap fè de bagay ki pa nan volonte w, ou gen espwa pou yo, Senyè, ou ekri pou yo, Senyè, maten an, ou va kanpe avèk pèp nwa sa a, Bondye. Legliz la nan men w, nou leve pastè Dor, nou leve pastè Isaac, Senyè, o legliz la, Senyè, ou mete yon pwen pen pou nou, e pa de pen, nou wè k ap debake nan legliz la, pastè Dor ap separe, Senyè, nou beni w pou pen sa yo, nou pa konnen ki, o Bondye, ki delivrans k ap vini pou legliz la, Men Senyè maten an, ou te koumanse nou, ou ta pral bay priye, paske Senyè, ou montre nou yon pakèt pen, pastè Dor gen yon men sou chè a, l ap separe ba asanble a, maten an nou beni non w, maten an nou di w mèsi pou amou w, mèsi pou gras ou, mèsi pou fidelite w, Senyè, maten an, sè Kèkèt nan men w, avèk pitit gason li, Senyè Mado, ou va etann men w sou yo, ou va pale pou nou, Senyè, paske ou se Bondye, Senyè, frè Adanias, li nan men w. Senyè, ou va kanpe pou pitit sè Altieri a, ou va kanpe pou sè Ana Louise, ou va kanpe pou manm legliz la, chak moun ki gen yon bagay nan kò fizik yo, Senyè, chak madanm marye, Senyè, chak mesye marye, ou va etenn men w sou yo, paske ou se Bondye, ou se Yawe, Senyè, mèsi pou amou, mèsi pou fidelite w, mèsi pou kontantman ou mete nan kè lòm, Senyè, kat peyi, ou kat peyi, Senyè, ou mete, oh, lanmou. Ou mete lajwa nan kè nou, Bondye. Si nou kouri tiye tèt nou, nou p ap wè sa k ap parèt pou nou, Bondye. Ou te avèk nou an Kanaran, ou te avèk nou nan dezè a, ou te avèk nou, Senyè, nan lamè wouj. Ebyen, se ou menm ki la toujou maten an, Bondye. Nou beni non w. Nou di w mèsi pou favè w, mèsi pou mizerikòd ou, mèsi, Senyè, pou fanmi pa m, mèsi pou pitit mwen, mèsi pou mari m, mèsi, Senyè, pou chak moun ki la maten an, ki gen souf de vi, sa ki pa t la, ki rantre, Sè Magi, Senyè, nou beni non w, Bondye. Senyè, ou va etenn men w, ou va etenn men w sou sè Benita, ou va etenn men w, Bondye, sou sè Paul, ou va etenn men w. Mèsi pou sè Jouka, mèsi, Senyè, sè Betty nan maten an, ou va etenn men w pou yo, Bondye. Pale pou sa yo pa la, Senyè, e sa travay la nan men yo, yo pa la, Bondye, pou yo fè l, Senyè, ou va etenn men w, sè Roseline nan men w, Bondye, sè Rodrigue maten an, etenn men w sou legliz la, etenn men w sou pitit nou yo ki ayè peyi a, timoun yo ki an Angletè, Bondye, ki nan Jackson Justin, ki nan sè Anita, ki nan sè Toto, ki nan sè Titèt, Senyè, yo nan men w, Bondye, sè Mèsidye, yo nan men w, pa nou yo, yo nan men w, Bondye, sa ki an Ayiti, ou va etenn men w maten an, etenn men w timoun ki nan Kanada, timoun ki nan Miami, ki nan Jack Gomez-Adeline, ki nan Jack Maxime, ki nan Jack Lucien, Jack Vilma, yo nan men w, Bondye, etenn men w maten an sou pitit nou yo, paske, Bondye, nou pa la, nou pa ka fè anyen pou nou, men ou menm ou konnen tout bagay. Senyè, nou di w mèsi, paske ou louvri zye nou, Bondye, mèsi pou konplo yo, mèsi pou konbinezon yo, Senyè, ou kenbe nou nan gras ou, ou kenbe nou nan amou, nou pa mande pou tenn dife a, kite dife a limen, kite nou mache nan dife a, Bondye, n ap mache nan dife a, n ap pi kontan nou, n ap ka pi ka sèvi w, men si dife a tenn, nou p ap ka sèvi w, Bondye, Yahweh, maten an, Bondye, polis yo, imigrasyon yo, kòstonm yo, gouvènè a, Bondye, nan non w, Bondye, ou va pale pou nou, ou va aji pou nou, paske ou konn pale, konsil la, Bondye, mèsi pou jèn gason sa ki pa janm pa la, ou va etenn non w, Bondye, maten nou beni non w, maten nou di w mèsi, maten nou egzalte non w, paske w gran, paske w reyèl, koral la nan men w, toule twa gwoup yo nan men w, maten an, Bondye, nou beni non w, nou beni non w, sè Imakila, sè Josline, Senyè, yo nan men w maten an, avèk pitit yo, Bondye, Yahweh, maten an, ke nou beni non w, nan mesaj ki pral pale, Pa kite se yon nonm ki vin pale, men Senyè, se ou menm ki va pale, lòt moun va tande. Lè nou rive lakay nou, nou va di sa nou te tande, Bondye, maten an, ke nou beni non w, ke nou egzalte non w, paske ou se Bondye. Pè, si nou gen opòtinite maten an, nou mande w gras pou lemonn antye. Nou mande w gras pou Island nan. Nou mande w gras pou pastè nou yo. Nou mande w gras pou tèt pa nou. Nou mande w gras pou moun k ap fè levanjil yo. Senyè, gen espwa nan ou. Gen lavi nan ou. Gen lanmou nan ou. Gen kè kontan nan ou. Pè, nou beni non w. Nou di w mèsi pou tout bagay. Legliz, bòn ekout dans le Seigneur. Bondye beni w. Gras Bondye kouvri w. Nan Jezi gen yon son si dou, li chase tristès. Nan li, nan li se kou yon gerizon, pa gen yon pi, non pa gen. Pa gen yon pi. Pa gen, pa gen yon pi bèl son. Nan li, nan li, se kou yon gerizon. Pa gen yon pi bèl son. Nan Jezi, nan Jezi kalme kè e lespri fatige. Li kou yon, li kou yon manje tèl pou nanm. Oh, pou nanm yo, pou nanm. Nanm ou ki grangou, leve men w devan le trône. Pou nanm yo, pou nanm yo ki, li kou yon, li kou yon manje tèl amè. Pou nanm yo ki, nan Jezi, nan Jezi se kou yon woche ki pa kab de, li pwoteje, li pwoteje, li kache mwen la sove m, la sove, la sove, leve men, la sove, la sove m jou, li pwoteje, li pwoteje, li ka la sove m jou. Jezi sèvi, Jezi sèvi pou mwen. Bèje mechan, se li ki, se li ki chemen an, lavi. La vérité, la vie. Merci Jésus. La vérité, la vie. Se li ki, se li ki chemen an epi laverite. Laverite, laverite. An verite. Se li ki, se li ki chemen an. Ay, ay, ay. Laverite. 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 Verite. Laverite. Se li ki se. Laverite. Mwen pa ka fè, mwen pa ka fè anpil pou ou. Mwen fè epi Jezi, m'a di ou, m'a di. Lè mwen Lè mwen ou fa. Lè mwen ou fas. Mwen di ou menm. Ou fas a fas. M'a di ou mèsi pou tout. Lè mwen Lè mwen ou fas a fas. Lè mwen ou fas a fas. M'a di ou mèsi pou tout gras. Lè mwen ou fè. Jouk lè sa, jouk lè sa, mwen vle sèvi ak tout souf mwen pou m di tout pechè yo se nan ou yo kapab sove tou, yo kapab, yo kapab sove. Yo kapab, yo, ou ka leve men. Tout pechè yo, tout pechè yo, se nan non ou yo ka. Yo kapab, Ou kapab sou. Ou kapab sove tou. Ah. Tout sa yo se nan ou yo ka. Se li ki chemen an, lavi. Èske w ka leve men w? Ah! La vérité. Sa li ye a ke w resevwa l maten an. La vérité. Se li ki chemen an epi la vérité. La vérité. La vérité. La vérité. Se li ki chemen. Vérité, la vie, la vérité. Se li ki chemen. Vérité. Leve men w sèlman. Sèlman. Leve men w sèlman. Leve men w sèlman. Alelouya. Se li ki sèl chemen, laverite, lavi. Merci beaucoup, Mèt Chita. Merci Seigneur, merci Jésus, merci Seigneur. Ou menm sèl chemen, laverite, lavi. Senyè, nou di w mèsi pou prezans ou maten an. Mèsi pou prezans sipènatirèl. Mèsi pou vizit sipènatirèl ou bay nou maten an. Prezans ou, Senyè, vle di anpil bagay pou nou. Prezans ou se bagay ekstraòdinè. Prezans ou se lavi. Prezans ou bay lavi nan mitan nou. E nou santi lavi maten an paske prezans ou la. Senyè, aprezan, men nou devan ou. Senyè, men pèp la ki prepare veso yo. Veso chak moun nan men yo. Yo ap tann nouriti, yo ap tann manje. E nou, Senyè, ou plase pou distribye pen. Nou pa genyen, Senyè. Nou pa genyen menm pou pwòp tèt pa nou, men nou konte sou ou k ap voye pwovizyon pou nou maten an, pou nou pataje. Pwovizyon pou nou mete nan chak veso ke yo plase devan nou maten an. Nou konte sou ou, fè nou gras. O non de Jezi, Pitit ou, li menm ki viv ki reye o syèkle dè syèkle. Amen. Bondye beni w, pèp Bondye. Se vrèman yon moman eksepsyonèl maten an. pou n twouve nou nan plas sa a, dans la présence du Seigneur, pou n loure l e pou nou viv de sa pawòl di maten an. Mwen t ap fè yon refleksyon nan semèn nan pa rapò a mouvman Bondye nan mitan nou nan Instruments de Dieu International. M t ap note fen ane 2022 kòman Bondye te move nan mitan nou. Nan dènye jou ane a, se te yon bagay eksepsyonèl. Depi kòmanse nan pwogram jèn yo, tonbe nan 31 desanm, ebyen se te bagay ekstraòdinè. Tout moun ki gen yon zye espirityèl te kapab wè Bondye fè nan mitan nou. E nou kòmanse ane a an bote. Se vrèman byen. E yonn nan obsèvasyon m ap fè, e m ap priye Bondye pou legliz la kapab rete konsa. M wè nou kòmanse ane a byen. Espirityèlman, m wè nou kòmanse l byen. M wè yon legliz ki sansib pou lapawòl. M wè legliz la yon ti jan lejè. Sansib a lapawòl. E sa vin fè m santi ke nous autres, oratè, pòtè de la parole, nou vin genyen yon double obligasyon pou nou tande la voix de Dieu e pou nou mete nou disponib e dispoze pou Bondye pale avèk nou kòm predikatè e nou menm pou nou kapab pale avèk legliz la, paske legliz la vrèman bezwen la pawòl. E m santi ou sansib pou sa, sa fè nou plèzi vrèman. Jodi an se twazyèm seri nan mesaj nou pou ane a. Sou tèm jeneral ke nou genyen, ke mwen menm, malerezman, m bliye l. Si m te ka jwenn kèk moun ki te fè m sonje l, li ta fè m byen. Wè, m fè erè, m te gentan mete l sou ekran, m pa menm teni kont. M te gentan mete l nan ekran. Men m konnen menm si l pa t nan ekran, nou te konnen l. Kisa l di ankò? Se pa n ap non k ap grandi. M ap, mwen k ap grandi. Sa vle di la, s on angajman pèsonèl. Ane sa a, m ap grandi. Alò, si nou tout di menm bagay, kounye a nou pral vire m ap la an n ap. Depi m di m ap grandi, si w di m ap grandi, enben kounye a la li vin o pliryèl. Pliryèl la kisa l ap ban nou? Kòm nou pa gen gramè nan kreyòl tou m pa konnen, men kanmenm sa m konnen pliryèl la se n ap l ap ye. Sa wè pa wè, se n ap grandi nan levanjil. Ensi frè m avèk sè m yo, Sijè sa a, Dye te enspire l pou bon pou ane a. Paske vrèman, li ekstrèmeman enpòtan pou nou grandi nan levanjil. Ensi, nou te wè nan premyè seri a, se te non mo ki te pale, Ezekyèl 47, nou te wè konbyen dimansyon levanjil la? Quatre dimensions de l'évangile. Nou te wè nan premyè seri a. M pa prale pale de 4 dimansyon sa ankò, kite l repoze an pè. Men dimanch lan, nou te wè yon lòt 4 dimansyon. Sètadi, Ezekyèl wè 4 dimansyon de levanjil, nou te prezante yo, men tou Jezi Kris, li wè 4 dimansyon de levanjil. E li sèvi yon analoji d'agrikilti pou l kapab montre nou 4 nivo de levanjil. Sètadi, nou ki bezwen grandi nan levanjil, ou bezwen fè fas avèk 4 nivo sa yo ki genyen nan levanjil la. Nan 4 nivo levanjil sa, gen yon bagay nou bezwen konnen tou. Li gen yon lòt bagay li prezante. Pou ke levanjil kapab pran nesans, epi pou l grandi, genyen kèk bagay, genyen kèk eleman ki esansyèl. E li di nou sa. An nou ale nan lecture de la parole de Dieu, Marc chapitre 4, anchene avèk mwen. Let's go. Ok, ban m ale ansanm avèk nou pou nou ka ale byen. Jezi te rekòmanse ap bay mesaj la bò lanmè Galile a ankò. Foul moun ki te sanble bò kote l la te sitèlman anpil, li te blije moute chita nan yon kannòt ki sou lanmè a. Tout foul moun yo menm te rete atè sou rivaj la, toupre dlo a. Vèsè 2, Li t ap rakonte yo kèk parabòl. Li te montre yo anpil bagay. Li di yo konsa, Koute! Yon nonm soti pou li al simen grenn nan jaden li. Oke. Nan tèks sa la, nan vèsè 2, m gen eleman moun bezwen pou kapab gen levanjil. Pou levanjil pran pye, m gen eleman yo la. M ta renmen yon etidyan ki entelijan pou di m konbyen eleman epi ki eleman yo ye. M pa di nivo levanjil. Kounye a m ap pale de eleman nou bezwen pou nou fè levanjil la. Pou levanjil la pran pye, konbyen eleman yon moun bezwen? Hein? Ok. Si m te di m t ap bay kòb, anpil moun ta gentan vin pran l, men m pa te di sa, men lajan. Plizyè fwa w pran kòb nan men m wi. Aprè sa lè m ap preche m ap mete w chita jis anba, anvan w moute yon lòt moun a gentan pran kòb la. Ekout, nan vèsè 2, m genyen la pou ke levanjil pran pye, pou levanjil pran nesans nan lavi yon moun e pou l grandi, ou bezwen 3 eleman. Gen 3 eleman ki nesesè. Toule 3 eleman yo, m genyen yo la nan vèsè 2 a. Where is my remote? Rodney? Oh, okay, it's there. Thank you. Ok. All right. M gen 3 eleman sa yo prezan. Li di m konsa, li t ap rakonte yo kèk parabòl pou l te moutre yo anpil bagay. Li di yo konsa, Koute, yon nonm soti pou li al simen. Ok, kisa nou wè la? Nonm nan kisa l ye? Semè a. Semè a. Sa vle di, premye eleman nou jwenn pou levanjil pran pye, bezwen yon semè. Yon moun ki ap plante. E moun nan ki ap plante a kiyès li ye? Nòmalman se Jezi, men Jezi sèvi avèk lòt moun. Li sèvi avè m, li sèvi avè w pou nou plante. Sa vle di nonm sa a se semè a. Se semè a, nonm nan ki soti pou plante a. L al plante, l al simen. Kisa l al simen? L al simen grenn. Sa se plant lan. Dezyèm eleman, fò w genyen, fò w gon plant. Plant lan kisa l ye? Plant lan se lapawòl. Plant lan se lapawòl. Semè a, se Jezi Kris ki sèvi mwen menm avèk ou. Epi plant lan, se lapawòl la. E ki sa k pase? Yon nonm soti pou l al simen grenn ki kote? Jaden an, ki sa l ye? Jaden an, se kè nou. Teren an. Si w pa di jaden an, w ap di teren an. Donk, frè m avèk sè m yo, 3 eleman esansyèl pou gen levanjil. Il fò genyen dabò le semeur, fò genyen plant lan, epi answit fò genyen teren an ki se jaden an. Semè a pa gen pwoblèm. Plant lan pa gen pwoblèm. Pwoblèm nan li rete nan teren an. Se nan teren an ki gen pwoblèm. Si plant lan pa jème, si l pa bay fwi, se pa ni moun ki ap simen an, se pa ni plant lan, men se teren kote plant lan plante a. E teren sa a, se kè nou. Se pa san rezon ke legliz twouve l nan obligasyon ekstrèm pou nou kapab pran swen teren sa a. E nou chak gon teren. Teren an nou bezwen pran swen l. Ensi, maten an m pral wè avèk ou kondisyon teren an. Nou pral analize teren an ansanm. Teren sa bezwen anpil travay. La condition de notre cœur. Nou te wè dabò Dimanch dènye, m te montre nou kè fizik la. Nou te wè ke se yon pati ki vrèman, se yon ògàn ki vrèman enpòtan nan kò, nan fonksyònman kò imen an, puiske se li menm ki responsab pou l ka fè sikilasyon di san nan kò a. Soti nan veso sangin yo voye l nan kò a, epi soti nan kò a ale nan kè a, retounen nan kò a, soti nan kè a ale nan poumon, soti nan poumon retounen nan kò a. Epi san sikile, epi nou di nou se yon èt vivan, n ap viv. Le jou nou gen pwoblèm, kè a pa travay, nou fini. Ebyen, se menm jan avèk kè espirityèl nou. E nou te prezante w 4 nivo de kè, veso kote levanjil la ap tonbe. 4 nivo teren ki genyen. Si gen 4 nivo levanjil, ebyen genyen 4 nivo teren. 4 konpatiman nan kè a, levanjil la, plant lan l ap plante. Premye a, se sa nou rele un cœur dur, hardened heart. Yon kè andurci. Se li l ap pale la. E kè sa a, turn off the lights, please, except this one. Great. Frè m avèk sè m yo, nou te wè yon premye seri plant ki te plante. Selon vèsè 4. Pandan semè a te soti pou l t al simen, premye gwoup plant li te plante a, ki kote yo te tonbe? M ta swete nou la avèk mwen. Li te tonbe nan gran chimen. E ki konsekans nou wè li te genyen? Zwazo vini, yo manje l. Paske li nan gran chimen, li pa anba tè. Li vilnerab. Levanjil ki tonbe nan kè di a, se konsa l ye. Se levanjil ki tonbe, li pa ka fè anyen. Depi l fè pap li tonbe, Satan gentan pase men li pran l. Vwala poukwa ou wè de moun ki vini legliz la, aprè sa w ap mande kote moun nan, ou pa janm wè l. Satan pa ba l chans pou levanjil la jème nan kè l, paske l tonbe nan yon kè ki di, yon kè ki anchene. Vin genyen dezyèm kè a, se sa nou rele un cœur sans profondeur. Yon kè ki pa gen pwofondè. A shallow heart. Look at this one. Sa pa gen pwofondè. Sa se yon kè ki vilnerab. Se yon kè ki pa ka sipòte yon bagay ki pwofon. Li pa kab genyen yon santiman ki pwofon ladan l, paske se yon kè ki vilnerab. Li tou prèt pou tonbe. Ou pa wè kòman yo kenbe l. Sa vilnerab. Kenpòt ti van pase, li pran sa. E se alò ke w vin jwenn dezyèm pati grenn nan ke semè a li t ap plante. Ki kote yo te tonbe? Yo te tonbe nan? Yo te tonbe nan wòch. E ki konsekans? Nan wòch la pa gen tè. Plant pa grandi nan tè. Nan wòch. Se nan tè l grandi. Enben, akoz de sa, paske tè a pa t fon, tè a pa t fon, pa vre? Tè a pa t fon la, nou wè tè a pa t fon. Epi ki sa k vin pase? Lè solèy la chofe, li boule ti plant yo. Yo chach, yo cheche paske rasin yo pa te pwofon. Genyen yon kè kote levanjil la tonbe, se vre l aksepte l, men levanjil la pa ka fè efè paske l pa pwofon. Genyen yon twazyèm. Twazyèm kè a, se yon kè bonde. Crowded heart. A crowded heart, se yon kè ki bonde. Sa vle di, m pa menm bezwen eksplike l la, li eksplike tèt li. Kisa nou wè la? Se yon kè ki ranpli avèk tout sòt kalite de bagay. Ou pa ka menm ka konte yo. Fatra, fimye, vye, kòman yo rele sa ankò menm? Vye lyann. Twazyèm nivo kè a, se nivo kè sa li, yon kè ki chaje avèk fatra, debri. Lè levanjil la tonbe, l ap kòmanse fè efè. L ap kòmanse fè efè. E se sa li di, yon lòt pati tonbe nan mitan pye pikan. Sa se twazyèm levanjil la, ki kote l tonbe? Nan mitan pikan. E nan mitan pikan, ki konsekans sa genyen? Yo kòmanse leve, men yo toufe ti plant yo, ki fè yo pa t ka donnen. Plant yo kòmanse grandi. Rive yo rive, pikan toufe yo. M ta renmen w note sa. Men ki sa l di. Li di konsa, pikan yo grandi. A. Pikan yo grandi. Oke, ki sa k ta dwe grandi? Se te plant lan ki ta dwe grandi paske se pou sa yo te plante l. Olye ke plant lan grandi, se pikan yo okontrè ki vin grandi. Mentnan, si pikan yo grandi, plant yo p ap ka grandi paske pikan yo pral toufe plant lan. Genyen yon fenomèn an psikoloji yo rele l nurture nature. Nurture nature se yon fenomèn kote ki gen pou wè avèk pati jenetik nou avèk pati anviwònman. Jenetik sa vle di gen de bagay nou pran nan ras. Bagay ereditè, nou pran yo nan ras. Gen bagay ou pran nan ras, gen bagay ou pran tou nan anviwònman kote w ap viv la. E anviwònman, se vre, bagay, aspè jenetik la li trè fò, men anviwònman li osi fò ke jenetik la tou. Pa egzanp, mwen menm avèk Dyak Vagi se jimo nou ye. Bon jan jimo. Oke. Dyak Lucien, kòm papa nou, Dyakonès Rose, manman nou, yo vin fè nou. Yo fè nou Ayiti. Lè yo fin fè nou, yo pran yonn nan nou, yo voye l an Frans. Epi yonn nan nou rete Ayiti. Nou grandi la, nou kòmanse vin granmoun. Èske w panse konduit nou tou de a ap menm jan? Sa k fè sa? Paske se vre, gen trè n ap sanble. N ap sanble jenetikman, n ap sanble. Men nan konduit nou, genyen bagay ki ap diferan paske anviwònman w ap viv la, li fè enpak sou ou menm. Anviwònman m ap viv la, li fè enpak sou mwen menm. Gen bagay, menm si l ta nan mwen, men anviwònman pa ban m chans pou m fè l. M p ap ka fè l paske si m fè l, y ap mete m nan prizon. E m konnen si m pran prizon, li p ap bon, paske m konnen y ap pini m si m fè l, anverite m p ap fè l. Menm kan l ta nan mwen, paske anviwònman pa pèmèt ke m fè l. Enben, frè m avèk sè m yo, se menm jan avèk kè a, li mande pou nou pran swen kè nou nan yon anviwònman ki apwopriye. Genyen moun levanjil la pa grandi nan yo menm, se a pa rapò a anviwònman kote y ap fonksyone a. An verite, pou levanjil sa grandi nan ou, nan ane sa gen bagay li mande pou fè, gen desizyon li mande pou pran. Nan desizyon li mande pou pran, gen kèk frekantasyon ou konn fè, l ap mande pou koupe sa sèk. Li ka difisil. Li ka difisil. Pastè w ap preche, w ap pale. Men mwen menm frekantasyon pa m nan, m pa ka kite l non. Sa se ou k ap pale koze w. Ou menm ou gran nèg, ou mèt pale, men mwen. Sa w ap di la paske w deja gran nèg, men mwen, ou pa ka di m kite frekantasyon m nan e kay la. E timoun yo Ayiti, sa k ap ekri yo, se ou k ap ekri yo pou mwen? M pa ka ekri yo pou ou, Jezi a ekri yo pou ou. Lè w pral nan syèl, se pa mwen ki pral avè w, m pa ka kenbe w. Ou pa ka kenbe m, se pou kont ou prale, paske levanjil la, se yon kesyon de pèsonalite ke l ye, se yon bagay pèsonèl. M ka ankouraje w, ou ka ankouraje m, men lòske Jezi Kris retounen, se chak moun ki pral rann kont pou sa w fè. Ou pa ka di m, ane sa, m ap grandi nan levanjil, gon seri de frekantasyon ou fè pou toujou rete nan yo, epi pou di m konsa, kòman ou pral grandi sa la? Chak fwa ou vle moute, frekantasyon sa yo, se frekantasyon pikan yo ye. E ou y ap toufe w. E ou wè sa k pase, depi ou wè se kretyen ou ye, se kretyèn ou ye, ou al pèdi wòl ou, ou al rantre nan son frekantasyon, ou al rantre nan pikan. Ou wè vèsè a la, se pa ou ki ap grandi, men se pikan an k ap grandi. Quelques mois de cela, m genyen yon survey, yon ankèt m ap mennen. Sa rantre nan domèn nou, psikològ nou toujou fè sa, se metye nou, pwofesyon an se sa l ye. Tout sa nou wè se pou nou konprann li, e se pou nou tire yon bagay sou li. E mwen menm ankò kòm predikatè, m ale pli lwen. M ap fè yon survey. Kisa l ye? M soti Wiland nan yon machin, m ansanm avèk e yon moun nan machin nan, epi kounye a menm, nou ap monte. Nou monte oubyen desann? N ap desann. Lè nou pase bò lanmè a, m wè yon bagay. Wè ti bèt gran zèl gran pye yo ki konn plonje peche nan lanmè a. M wè yonn ki soti anlè a, li plonje nan dlo a, epi li pran yon pwason. Li pran l, li mete l anba grif li, epi l ap vole avèk li. Kounye a, m wè sa, m gen enterè ladan l. M ap swiv paske se konpòtman l ye. M ap analize, m ap etidye konpòtman an. Epi, m te ansanm avèk eleman ki te avè m nan machin nan, m di, desann, pran kamera, swiv li pou mwen. M di tout kote l pase, m ap swiv li ak machin nan, ou menm swiv li, fè videyo a pou mwen. N ap fè videyo epi m ap swiv li. Li soti anba. Kisa m ap swiv ladan l? Kisa m ap obsève? M ap obsève bèt la avèk pwason an anba grif li. Tout kote l ap vole, li vole akote dlo a, li pa janm vole sou dlo a. Ayayay! M swiv li. Li swiv, li vole, m swiv ak machin nan. M di eleman pran, pran videyo. Li ale, m swiv li. M rive jis bò legliz pwofesi a. Lè m rive la, li pèdi m, frè m avèk sè m yo. Li pa janm retounen pou l vòltije sou dlo a. Poukisa? Kounye a m ap poze tèt mwen kesyon, poukisa li pa al vole sou dlo a? Paske pwason an, dlo a se lakay li li ye. Se la l jwenn konfò li. Si toutfwa li ta vòltije sou dlo a, pwason an ta tonbe, li pral tonbe lakay li, enben li p ap ka jwenn li ankò. Kounye a pou sa, li evite dlo a, li vòltije avèk li arebò akote. Si li ta tonbe, l ap tonbe nan teritwa l ankò pou l ka pran l. Paske se atè l ap tonbe. Kounye a ki leson m vin tire kòm predikatè? M vin tire leson sa, m di, bon, se sa dyab la fè lòske l pran nou nan legliz. Amèn, legliz. Se sa Satan fè lè nou pèdi wòl nou kòm kretyen, kòm kretyèn, nou kite l mete men sou nou, li pa ban nou chans pou nou retounen lakay ankò. Li pa ban nou chans. Se te wòl nou nou te pèdi. Nou kite l vin pran nou. Li menm li pa sòt papa. Li pap kite nou retounen lakay ankò. Li pran nou, li pase akote. E se sa k fè ou di, bon, al pran ti woulib nan lemonn. Lè w fin pran ti woulib la, la retounen. An verite, ou pa gen anpil chans non pou retounen an. Bondye ka ba w chans, men se pa fasil. Se ale pou pa te ale la. E si jamè ou ta vale, ou vin reyalize ou nan move teritwa, ranmase karaktè w, ranmase pye w, ranmase sentiwon w. Soti la! La pa pozisyon w. La pa pozisyon m. Se pou nou soti la. Nou nan yon move teritwa. Nou nan yon move anviwònman. Lòske ou nan anviwònman sa, levanjil la pa kapab grandi. P ap grandi. Paske teritwa kote w ye, anviwònman kote w ye, li gen pou wè anpil, li fè anpil enpak sou kwasans levanjil la. Frè m avèk sè m yo. Twazyèm kè a, yon kè bonde, levanjil la tonbe, men li pa kapab grandi paske teritwa li pyeje. Teritwa sa a, li pyeje avèk pikan, avèk fimye. Men katriyèm nan, se yon kè friktye, fruitful heart, yon kè friktye. Lòske levanjil la tonbe la, sa se teren an, la Bib di, men yon lòt pati ankò tonbe nan bon tè. Kisa k pase kòm konsekans? Plant yo, yo leve, yo grandi, yo donnen, gen ladan yo ki bay 30 grenn, lòt yo bay 60, lòt ankò bay 100. Se sa nou rele grandi nan levanjil. Nivo kè sa. Technicians? You're not going to tell to, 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 to let me say that again, please. Kè sa la. Li bèl, li grandi. Frè m avèk sè m yo, 4 nivo de kè. M ap retounen sou sa. Men an nou gade avèk mwen, kisa Labib di sou kesyon kè a? Kisa Labib di sou kesyon kè a? Nou wè kè a li enpòtan, pa vre? Èske kè a pa enpòtan? Èske se pa vre kè a enpòtan? An nou wè kisa Labib di de kè a. Kontrèman a sa ke nou te kapab panse, la Sainte Bible drese yon tablo sonb sou kondisyon kè a. Gen moun ki ap chèche fè nou konprann kè a se yon bon bagay. Li bon, li pa bon. La Bible dresse yon tablo sombre sur kesyon kè a. An nou gade kisa la Bib di sou kè a. An nou kòmanse nan liv Jenèz la. Jenèz chapitre 6 vèsè 5. Lire avec mwen. L'Éternel vit que la méchanceté des hommes était grande sur la terre, et que toutes les pensées de leur cœur se portaient chaque jour uniquement vers quoi? Vers quoi? Panse, les pensées de leur cœur. Inikman. E konbyen, konbyen, chak, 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 ki, nan ki entèval sa fèt? Chak jou. Epi, li, li presize, li di, inikman, sètadi sèlman, sur le mal. Kè, kè a pòte sèlman sur le mal epi chak jou. E se sa k fè Letènèl te deside l ap detwi latè. Nan Psòm 51, David a son tour, li pale, men ki sa l di. Ann wè non. Wi, depi m fèt, mwen fèt ak peche nan kè m. Nan ki sa? Depi nan vant manman m, mwen gen peche nan. Hey! Men, ou vle pou yon moun sensè nan tout sa l ap fè. Tanpri, fè m konprann tout bagay non. Hey! Gade yon bagay la non. Gade yon paradòks, sa se yon bagay paradoksal, paske ou di m konsa, depi nan vant manman m, peche a la, mwen gen peche a nan kè m. Sepandan, se pa sa w ap chèche. Kisa w ap chèche? W ap chèche pou yon moun sensè nan tout sa l ap fè. Wè fò, men se sa k rele levanjil la. Men levanjil la. Men levanjil la. E se lè sa a, lè yon moun di m vle fè levanjil, se batay sa w gen pou mennen. Si w ka mennen batay sa, wi w ap kretyen. Si w ka mennen batay kè a, wi w ap yon kretyèn. Men toutotan w pa ka mennen batay kè a, ou pa ladan l. Batay la se nan kè a l mennen. Se pa nan ti sa n ap mete nan ti bagay yon seri de bon m wè moun yo pran levanjil la pou yon ti bagay jwèt. De vye ti bagay ki pa vo anyen se yo ki levanjil. Ipokrizi. Men afè kè a menm jan avèk farizyen yo, farizyen yo se konsa yo te wè levanjil. Sèlman deyò a, men yo pa janm nan koze kè avèk moun, farizyen pa nan bagay sa. Depi deyò a ka parèt bèl, enben ou deja bon. Jezi parèt li di konsa bann vòlò. Li di bann ipokrit, bann mechan, ki moun ki di nou nou ka chape anba jijman k ap vini an? Bann tonm blanchi. Jodi a legliz la, m pa vle pou enstriman de Dye fè legliz tonm blanchi. Amèn wi. M pa nan legliz tonm blanchi. Moun ap vini mete wòb bay nan bay jis anba pye. Rad blanch. Predikatè byen abiye, byen pale, koral byen chante, men aprè sa anndan kè a pa gen anyen, se tonm blanchi m pa ladann. An nou fon efò, si nou te tonm blanchi 2023 sa pou nou kite l, pou nou grandi nan levanjil la. Fò n chanje klas. Se lè pou nou chanje klas. Frè m avèk sè m yo. An nou kontinye fè tour de la Bible nan Jeremi 17. Li di konsa, The heart is deceitful above all things and it is exceedingly corrupt. Who can know it? Le cœur est tortueux par-dessus tout. Il est méchant. Kè a wi. Qui peut le connaître? Kreyòl la gate sa nèt. Ann wè. Tout moun ki ka li. Ah, nou ta wont pou nou gade m nan, nou gade m nan je. Nou gade m nan je, nou gade m nan je, nou ta wont. Devan m pou n ap li konsa. E pa vre, mwen pou mwen nou t ap li konsa, e pa vre. M al fè wout mwen, m ale, m ban nou legliz nou. Ah, men an nou wè, come on man, li ban mwen. M konnen nou kapab, pa jwe avè m tande. Bann ti fwonte. Pa gen anyen ki ka twonpe moun pase sa ki nan kè lòt moun. Bon, kreyòl la fon bagay la, a pa l di nan kè lòt moun. Men kòman l di, si w byen konprann li, kè lòt moun vle di, kè w se kè lòt moun. Men lè m avèk ou, kisa m ye? Kè m se ka yon lòt moun tou, sa vle di nou chak. Se sa l vle di. Pa ki sa vle di, se pa vle di se kè lòt moun nan kè pa w pa ladan l non, se pa sa l vle di non. Pou mwen, ou se yon lòt moun, pou ou tou, mwen se yon lòt moun. E li di, pa gen anyen ki ka twonpe moun pase sa ki nan kè lòt moun. Pa gen remèd pou sa. Ki moun ki ka rive konprann sa k ap pase nan kè lèzòm? An nou tonbe nan basen bagay la nèt kounye a. Men, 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 an nou tonbe nan basen an kounye a. An nou tonbe nan basen an. An nou ale avè m, sa se nan Matye chapitre 15. An nou tonbe ladan l. An nou wè. Apre sa, li rele foul moun yo, li di yo, Koute byen sa m ap di nou la. Manyen konprann sa. Se pa bagay ki antre nan bouch yon moun ki ka mete l nan kondisyon pou l pa ka sèvi Bondye. Men, se sa k soti nan bouch li ki ka mete l nan kondisyon sa a. Vèsè 12, Lè sa a, disip yo pwoche bò kote l, yo di l konsa. Mezanmi, kote bagay pou Farizyen te gentan ofiske la a? Hein? Kote bagay pou Farizyen te ofiske la a? Yo te gen rezon pou sa, nou pral wè. Vèsè 13, Jezi reponn yo, Si se pa Papa m nan syèl la ki plante yon plant, yo gen pou yo derasinen l. Atche! Ha! Si se pa Papa m ki plante plant lan, papa, li p ap ka kanpe non. Nèg farizyen sa yo, tip de Satan, Y ap derasinen l wi. Se sa k fè w wè moun kòmanse grandi nan levanjil la konsa. Epi lè w gade, ou wè moun nan vini, li vin kokobe. Gen yon bagay m te di, ban m di nou sa maten an. Gade, gen yon koze ki di, qui ne s'avance recule. Ha! Depi ou pa avanse, w ap rekile. Sa vle di kwa? Yon moun nan levanjil la pa konprann depi w pa grandi pou w vin di w rete jan w te ye a. Depi w pa grandi se rekile w rekile. Sa vle di, si 2023 sa, nou gen tèm sa ki di pou nou grandi nan levanjil, nou pa fè efò pou nou grandi, enben lè nou rantre nan 2024, pozisyon nou te ye 2023, se pa nan pozisyon sa n ap ye, n ap twouve nou pi ba toujou. E toutan nou prale pi ba, se pa pi pre Bondye n ap ye, men se pi pre lemonn n ap ye. Vèsè 14, Pa okipe yo. Se yon bann avèg k ap mennen avèg parèy yo. Si yon avèg ap mennen yon lòt avèg, ki sa k ap pase? Tou de gen pou tonbe nan menm twou a. Vèsè 15. Pyè pran lapawòl, li di Jezi konsa, Eksplike nou parabòl sa a non. Jezi di, An, nou menm tou, nou san konprann toujou? Kanpe la, kanpe la. Kanpe la. Sa montre yon siy yo bezwen grandi. Se sa Jezi di yo. Jezi di disip yo, gade mesye, nou bezwen grandi. Paske, si nou ka poze m kesyon sa, ta sanble menm jan Farizyen yo pa gen konprann nan, nou menm tou, menm si n ap mache avè m, genlè nou pa gen konprann tou. Reyini legliz la pa vle di ou grandi nan levanjil. Vin legliz chak dimanch pa vle di ou grandi nan levanjil. Se ki eta kè w ye? Jaden an. Ki nivo jaden an ye? Ki eta jaden an ye ki se kè w? Se lè sa wa di m ou grandi nan levanjil. Nou pa konprann pawòl sa tou. Nou menm wi. K ap mache avè m toutan wi. Nou menm chak dimanch premye moun ki parèt legliz la se nou an wi. An nivo nou menm jan avèk lòt yo. Nou pa konprann pawòl sa. Tout bagay ki rantre nan bouch yon moun sa pase ki kote? Nan vant li, apre sa li soti deyò. Men, bagay ki soti nan bouch yon moun, ha! Ki kote l soti? Se nan kè l sa soti. E se bagay konsa ki mete yon moun nan kondisyon pou l pa ka sèvi Bondye. Si w kwè, si w kwè nan yon levanjil sou po, Yon levanjil kèk kote, se mare tèt. Depi yon moun ka mare tèt li byen mare, li ka met yon wòb byen long sou li, monchè sa w tande a, levanjil. Levanjil rèd mare. Kite depi figi a rete tout grès, anba kou chaje grès. Pa mete pyè w la sèlman. Anba kou chaje grès. Ou pa ka pase yon ti poud. M pa gen pwoblèm gen moun ki pa pase poud. M renmen moun ki natirèl. M renmen fi ki vrèman natirèl, m renmen sa anpil. Tankou wè Janine konsa, bèl nègès. Bèl ti tèt. Bon ti bagay. Mwen renmen sa. Men sa pa anpeche si yon moun li menm li vle pase ti poud li pou l fè tèt li bèl, kounye a la pou moun vin konprann sa pa levanjil. Depi yon moun eklere w pa levanjil pou Ayisyen. Pandan m ap pale a gen anpil nan nou ki di m pa pastè. Paske m twò eklere. Yon nonm pa t ka pastè pou l te eklere konsa. Gade! Jan w ka kondwi tèt ou, tout moun pa menm jan. Si w vle rete rete w natirèl, trè byen. Pa gen pwoblèm, rete rete w natirèl. Li fè w byen, se sa k fè w byen. Mete w alèz. Men si w vle fè yon ti jan avèk tèt ou tou, piga yon moun vin fè m konprann se sa k fè w pa kretyen. Non, se pa sa k fè w pa kretyen. Rantre la pito. E kisa ki pral pase? Sa ki vle di l ap natirèl la. Epi si anndan pa bon? E gen anpil ipokrizi ladan l. Gen anpil ipokrizi ladan l. Gen moun pou l twonpe moun, se pòz senplisite li pran. Lè l mete li senp lan, anben moun pap ka konprann biznis li. Men se si w te ka rantre la, ou ta wè koze, ou ta wè kondisyon kè a. Se pa sa yo ki levanjil. Levanjil la soti anndan. Jezi di, se bagay konsa ki mete yon moun nan kondisyon pou l pa ka sèvi Bondye. Frè m avèk sè m yo, kisa yo ye? Men sa Jezi di nan vèsè 19. Jezi di, mwen m pral moutre nou, m ap pale nou de kè a. Nou t ap pale m koze? Oke, mwen m rantre nan kè a, ban m di nou. An nou wè. Se nan kè a. Ki lide yo ye? Lide touye moun. Lide fè adiltè. Ak tout lòt bagay ki pa dakò ak volonte Bondye, tankou lide vòlò, lide fè manti sou moun, lide bay manti sou moun. Kanpe la, dimanch lè m te pale nou, m te di nou gen landjèz, gen fèzè de kont. Gade la, li di w konsa, lide fè manti, lide bay manti. Gen moun se bay li bay li, gen moun se fè l fè l. Li kreye l. Ok, vèsè 20 an nou wè. Se bagay sa yo ki mete yon moun nan kondisyon pou l pa ka sèvi Bondye. Men, kesyon manje san lave men, jan yo di l la, sa pa ka mete yon moun nan kondisyon pou l pa ka sèvi Bondye. Kisa l te ye, men bagay la? M renmen tèt ou tou wi dyakonès la. Bèl ti bagay. Bèl ti bagay, ti bèl timoun. M pa wè Jack Gary maten an non. Ok, m konprann. Ok, trè byen. M te di nou sa dimanch la. N ap fè ti granmoun nou nan enstriman de Dye, men bèl ti granmoun nou n ap grandi bèl. Bèl ti bagay. Ti bagay swa, ti bagay pwòp, pou nou viv byen. E konsa m vle legliz mwen. Bon, ok. Praise the Lord. On temwanyaj. Ou wè jodi a kòman Bondye mete l. Yes. Amen. Amen. Ekoute. Se bagay sa yo. Ban m fè yon miz an kontèks pou ou. Kòman kontèks la ye? Se farizyen yo, wi, ki vin kote Jezi, ki vin pote plent. Ki plent yo vin pote? Li di konsa, tout patizan yo, anvan yo manje, yo lave men. Yo di Jezi, a pa m wè nèg disip ou yo, yo menm. Y ap manje manje nèg yo soti nan lari, nèg yo ap manje manje, yo pa lave men. Kòmsi men levanjil farizyen an. Si yo te di sa nan yon kontèks ijyenik, kòmsi se te pou kesyon ijyèn, li ta bon. Se pa pou ijyèn souple. Kòmsi se levanjil, se sa ki pou mennen moun nan syèl. Si w pa lave men w, se yon peche l ye. Sa vle di, ou te mèt kounye a men yon moun, yo te mèt te fin touye moun, yo te mèt te fin vòlò, yo te mèt soti nan adiltè, depi yo lave men yo, depi yo vini, yo lave men yo, yo pwòp. Se sa k fè Jezi di bann vòlò. Li di bann vòlò, se pa lave men an, tande, ki fè nou pwòp. La, se kè a, paske se kè a ki fè nou touye moun. Se li ki fè nou fè adiltè, ak tout lòt bagay ki pa dakò ak volonte Bondye, tankou vòlò bagay moun, fè manti sou moun, bay manti sou moun. Li vle di, an en mo, nou Farizyen yo, se sa n ap fè chak jou. Epi n ap vin pran pòz lave men. Se sa k peche. Non. E pou nou gade kondisyon kè a. Se kè a pou nou gade, frè m avèk sè m yo. Ekout. Tablo sa, Jezi bay sou kè a, èske se yon bon tablo ou yon move tablo? Non. A pa nou di yon bon tablo. Bagay malè wi ki la. Kè a pa bon menm non. Non, kè a pa bon monchè. Li fè nou wè. Li fè, non. Si li te fè nou wè yo, se pa t ladan yo te ye, li ta bon pou nou. Men non sèlman li fè nou wè yo, se ladan yo ye. Li di konsa, menm sa n ap di avèk bouch nou, ki kote yo soti? Se anndan kè a yo soti. Ban m ba nou yon bagay de kè a. Men sa kè a fè, frè m avèk sè m yo. M te pale w de anviwònman. Kè a, isi Jezi di se pa sa k rantre ladan l. Li t ap pale nan yon fason espesifik de manje. Men poutan, kè a li pran bagay nan anviwònman. Men sa kè a fè. Sa vle di, tout sa ki ap pase, tout sa w ap tande, se yo kè a pran. Li pran yo. Se sa k fè fò w veye zorèy ou. Fò w veye zorèy ou. Tout sa zòrèy ap tande, tout sa je ap gade, kisa kè a fè? Li pran yo, li absòbe yo. Lè l fin absòbe yo, kounye a li pral pouse yo deyò. Kounye a, kòman li pouse yo deyò? Li sèvi avèk yon ògàn ki rele bouch. Bouch la se ekspresyon kè a. Piske kè a pa kapab pale pou moun tande, li sèvi avèk bouch, kounye a bouch la, li pale. Se sa k fè Jezi di, tout sa, c'est de la, dans l'abondance du cœur que la bouche parle. Kounye a, an nou di yon bagay. Nou fin gade kè a yon tablo sonb, kè nou malad, kè nou pa bon. Men, gon bagay nan Som 30, 51 nou sot di, kisa Bondye mande? Yon kè ki? Yon kè ki sensè. Oh. Men Bondye sou chache kont. Apa Bondye sou tapaj avèk nou. Bon, li menm ki vin moutre kè a pa bon konsa epi men l di l vle l sensè. Men èske sa posib? Jezi pa sou tapaj. Men sa l di a paske l konnen l posib e se li k ap mennen nou nan syèl. Ann gade sa avèk mwen, Women 10 vèsè 9. Si tu confesses de ta bouche le Seigneur Jésus, et si tu crois dans ton cœur, dans ton quoi? Dans ton que Dieu l'a ressuscité des morts, tu seras sauvé. Isit mwen yon bagay la ki rele kwa. Kwa. Si tu crois. Ki kote? Dans ton cœur. Kisa sa fè m konprann la? Men paradòks la, kè a li sal, kè a li malad, e kisa nou bezwen pou nou kwè? Kisa k ka fè nou kwè? Nan kisa nou bezwen pou nou kwè? Non, ki eleman nou bezwen pou nou kwè? Se pa nan ki pou nou kwè non, ki eleman? Kè a! Menm kè ki malad la, men se menm kè sa tou, li di, se avè l pou nou kwè. Ou pa ta renmen konnen kòman nou ka transfòme kè a? Ou p ap konnen sa jodi a, men nan yon lòt seri. M ap fè w konnen, paske, ban m di yon bagay. Si jan Labib drese tablo sa, se konsa kè a rete, nou pa ladan l. Non, nou pa ladan l. Kè sa, jan l prezante la, pa ka mennen moun nan syèl. Kè ki pou mennen moun nan syèl la, se yon kè ki transfòme. E kè transfòme a, se li ki vin mete nou nan katriyèm nivo levanjil la. Katriyèm dimansyon levanjil la, kè ki, levanjil ki plante nan bon tè a. Paske li plante nan bon tè, ki sa k pase? Li grandi, li jème, li grandi, li bay fwi. Se nivo sa n ap chèche frè m avèk sè m yo. E se nivo sa tou Ezekyèl, nonm ou te pale. Ki nivo l te ye? Hein? Ki nivo l te ye? Come on, come on people of God. Ki nivo l te ye? Se nivo naje a. Ezekyèl rele l nivo naje. Jezi rele l nivo kote plant lan, l ap bay fwi. Li bay 50, li bay 60, li bay 80, li bay 1000, li bay 100. Men nivo n ap chèche a. E nivo sa, pou nou jwenn li, se lòske kè di a, li transfòme. Li pran fòm katriyèm dimansyon. Lè sa nou ka di nou prepare pou le syèl. Frè m avèk sè m yo, li bon pou nou fè levanjil. Li bon pou nou fè levanjil. E an verite, nou pase majorite tan nou ap tande yon levanjil sou kò. Men nou poko janm pwan tan pou nou rantre nan sa k rele kè a tout bon vre, jaden an kote levanjil la plante. Levanjil la pa plante nan kò nou, li plante nan kè nou. Sepandan, lòske levanjil la fin jèmen nan kè nou, l ap reflete odeyò. Se sa k fè, aksyon nou yo pral reflete sa k ap pase nan kè nou. Depi yon moun fin transfòme, Kè l fin transfòme. Moun pa bezwen goumen avèk li pou fè l fè levanjil non. Non, ou pa bezwen bagay sa. Ou pa bezwen kanpe nan yon legliz, se pou w ap di, piga nou mete ti bout sa, piga nou mete sa, piga, ou pa menm bezwen di sa. Moun nan transfòme, li deja konnen kòman pou l konpòte l nan sosyete a. Men se pou sa soti nan kè a dabò. Instrument de Dieu, souple. Ou menm avèk mwen, an nou fè efò pou nou fè levanjil. Èske nou ka fè sa? Ban m di nou yon bagay. M pa yon predikatè ki pral kanpe pou fè konprann ke li fasil. Kòman li pa fasil pou mwen, mwen m fè konprann li fasil pou nou. Se pa menm moun nan nou ye? Menm jan l ye pou mwen an, se konsa l ye pou nou tout. Men yonn nan bagay m konnen, ni mwen ni ou nou ka fè efò. Paske Jezi ban nou pwovizyon pou sa, pou nou fè efò. E lè m rankontre avèk ou dimanch pwochen, m pral montre w kòman pou nou transfòme kè sa, pou nou rive nan dimansyon Jezi ap tann nou an. Se pou Bondye beni w maten an. Se pou Bondye beni w, instrument de Dieu. I love you so much. Kanpe avèk mwen. Senyè, mèsi pou pawòl ou. Mèsi, Senyè, paske w te pale avèk nou maten an. Senyè, ou moutre nou eta kè nou. Men nou kontan paske ou moutre nou gen mwayen pou kè nou transfòme e pou nou nan dimansyon ke w bezwen nou an e pou nou grandi nan levanjil. Senyè, nou pa bon, nou pa diy devan w, men ou fè nou gras e nou kwè nan ou ke n ap grandi nan levanjil la, n ap chanje klas ane sa, e Senyè, n ap nan yon dimansyon ki akseptab devan zye w. Se pa avèk kouraj nou, se pa avèk konesans nou, men se avèk gras ke w fè nou. Mèsi pou ce jour. Au nom de Jésus, pitit ou, li menm ki viv ki règne au siècle des siècles. Frè m avèk sè m yo, sa te fè plezi pou nou te gen w nan Instruments de Dieu ce matin. Nou espere n a rankontre ankò. Pase yon bòn joune. Bondye beni w. Tout moun nou pa t gentan wè yo, bòn ane.